Jonas, ou pa janm kite manje kay moun non menn. Ou pa wè gwosè m frè, si m kite manje kay moun, m t ap gwosè sa, ou genlè pa wè gwosè m. M tande vwazen nan ap pale de ou wi menn. Ah, lè misye sa fè. E jèn ou ye menn. Kite manje kay moun ou fou. Oh. Yo, Jonas, vwazen ap mande pou anba, menn. Vwazen ap mande pou mwen. Non, m pa nan sa ak vwazen nan. Wè baz, wè nan lavi, lè e ti jèn ou ye menn, fò pa kite moun betize avè w. E mande pou w ap pale anpil menn. Menm si se ba w moun nan ba w, li sipoze ba w ak respè menn. Wè sa m di w la? W ap mande menn. Non, e pa sa. Kòm m pa konnen menn, m wè te gon fèt anba, li kite senk manje pou ou menn, li di konsa kòm ou travay pou li anpil menn, li kite senk manje pou ou menn, m pa konnen. Li kite senk manje pou m anba. Senk manje ki te anba pou ou. Senk manje. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Li gen bwason anba, wi. Wi menn. Gen manje la, wi menn. Ou prale vre Jonas? Mesye, bon m ale tande frè m. E manje l ye.